Mond lan rive nan yon ri. Kote verite a dwe preche toutouni. Glwa, glwa a Jezi, Pitit Bondye, li menm ki te bay vi l sou lakwa pou nou a Gòlgota, pou te debarase n de tout peche ak inikite ki te mete yon separasyon antre nou ak Papa. Jodi a nou ka kriye n libere, nou pa gen dèt pou n peye, nou pa bezwen anyo pou n sakrifye, paske ak san Jezi, peche n yo efase. Papa, Papa, jodi a nou vle di w mèsi. N ap met ajenou nan pye w, Senyè Jezi. Nou kwè n ap gen lavi ki p ap janm fini, paske nou kwè nan ou ki se Mesi. Mèsi pou chwa w fè de nou pou pale nan non w. Mèsi pou talan w ban nou pou evanjelize nanm. Mèsi paske w vle n eklere antèn pitit ou yo ki nan fènwè, pou mennen yo nan chimen limyè. Wi, mèsi pou verite toutouni nou pral devwale sou Jezi. Avan Jezi monte, li kanpe sou tèt mòn Olivye, li rakonte kisa ki gen pou deklannche. Nou wè lemonn antye boulvèse, pa gen kote pou moun repoze, ak maladi, pwoblèm, mechanste k ap ravaje. Piske nou se limyè k ap klere, se nou ki gen laverite. Li mande pou n kontinye preche tout kote san rete. Nou menm ki deside fè bon konba e ki kapab egzekite manda selon lalwa. Pe a pe, limanite ap fin degengole, nou rete san n pa vle pale. Nou refize temwanye sa nou ye, nou pè preche verite a jan li ye. Men si n sonje sa k te pase nan tan Noye, n a sonje sa k gen pou rive. Fò n pale. Fò n pale pou n di sa nou panse. Pale sa ki bon e sa ki verite. Fò n pale de Bondye, de sa k gen pou rive, pou n fè mond lan konnen vi sa gen pou l pase. Pale pou sa yo ki nan fènwa. Pale pou tout sa k panse yo nan wout dwa. Pale pou yo resi fè yon bon chwa. Pale pou yo ka prepare yo pou dènye jou a. Fò n pale de gwo palto ki nan legliz yo, ki toujou ap fè fidèl yo pote fado pou yo, ki pa janm p ap montre se yo ki pi wo, poutan nan spirityalite, zewo nivo se yo. Pafwa genyen ki pale pou montre yo gen pouvwa, gen lòt tou ki pale pou yo ka pote lespwa. Nou menm nou vle pale pou sa yo ki tèt anba, ki dèfwa pè leve lavwa pou di non a sa k pa sa. Fò n pale pou n derasinen tout kòn soude ki anpeche legliz Bondye pwogrese. Tout dirijan ti sousou, pastè kokobe ki plis kwè nan fè lajan olye ki yo preche. Pou nèg k ap jere chan misyon, poutan ki pa gen vizyon, ki sèlman satisfè paske yo okipe gwo pozisyon. Legliz boure jouk l ap krake, prèt pou l kraze, men l pa janm pwogrese. Sa k fè sa? Paske gen twòp moun pa serye ki vin kache, k ap betize, ki anpeche l avanse. Kisa w vle di pa la? Yo p ap ranje, y ap gate, yo tou prèt pou revòlte. Nou ki plase pou n rekonsilye lemonn ak Bondye, epi nou menm nou divize. Si n pa veye, n ap mele. Mezanmi, jan sa te anonse nan Apokalips ak Matye, gen yon jou ki pa twò lwen pou rive, Bib la gen pou chanje, kretyen yo pral pèsekite, bòn nouvèl la p ap ka preche. Pitit Bondye yo pral nan mawon, kache nan gwòt raje tou ki fon, pou verite sou saba y ap preche, ke lemonn antye ta dwe obsève. Ou menm zanmi, frè ak sè k ap koute ki vle sove, nou pa deklame pou fè kè w kase, men pou pran konsyans de eta w, aksepte Kris pou ka pote kwa w, o dènye jou pou ka nan syèl ak Papa w. Kretyen, se pa moman pou n rete ap jwe. Men se lè pou verite a devwale. Li pa lè pou n ap mache an pye gaye. Men se lè pou mesaj twa zanj lan pwoklame. Pou n fè mond lan konnen ki jou ak kiyès pou yo adore. Mezanmi, ase! Ase, paske pa ret tan ankò. Pa gen benyen kache lonbrik ankò. Verite a dwe preche toutouni kale kò. Nan legliz, lopital, lekòl, nan mache, nan vil kou andeyò. Batize, anseye moun yo depi yo dakò. Lè Kris vini pou n pa antò ni gen remò. Jounen jodi, chak ti kwen w pase ou jwenn yon legliz. Si l pa de Dye, Mòmon, Temwen Jewova, konnen l se Batis. Di Kris, Pannkotis ou Advantis, se yon kesyon de is, is. Tout di y ap swiv Kris. Poutan pou Labib, tout sa yo se betiz. Paske, Kris di l gen yon sèl legliz. Pyè, tu es Pierre, et sur cette pierre, je bâtirai mon église. De nos jours, pwofèt ak apot pleple kou djondjon, sedwi pitit Bondye avèk vye don, nan pale an lang, fè mirak, chase demon, pou yo ka fè kèt pou gen pil milyon. Se vre nou p ap preche w se pa m ki pi bon, men nou vle fè w konnen sa ki bon. Labib pa nan separe piwili epi sere bonbon, men l mande pou n pratike 10 kòmandman yo san fraksyon. Gade, kretyen kale je n tande pou n konprann laverite. Ouvri je n tande si n ta renmen sove. Ou di w se kretyen, w ap adore lòt dye, w ap fè imaj taye. Nan erè w ye. Ou di w se kretyen, w ap site non Bondye an ven. Piyay w ap bay. Ou di w se kretyen, epi w pa respekte saba Bondye a. An ven w al legliz. An, ou di w se kretyen, w ap bay manti, ou pa respekte paran w. Ou menm k ap wè l. Ou di w se kretyen, w ap tiye, fè adiltè, ou anvi sa k pa pou ou. Epi n ap mache di n pral nan syèl. A a! Kòve n ap fè. Jodi a nou vle pale pou tout sa yo ki tande men ki pa wè, pou tout sa k li men ki pa konprann, tout sa k vle pran desizyon men ki di y ap tann. Wi, pou tout sa k mare nan pewon kay malfèktè. N ap pale kont tout sa k plis kwè nan yon frè yon pastè ke Jezi, kont tout sa k ap defann yon relijyon olye ke sa Labib di, kont tout sa k prefere pèdi poutèt bijou, lajan, richès, nouriti. Wi, kont tout sa k refize aksepte verite toutouni. A wi, fò n pale pou n rele chalbare dèyè tout idolat anba vès ki di yo se pastè, dèyè tout blofè, vòlè, malfèktè k ap kondwi pitit Bondye yo nan erè, kont tout relijyon k ap preche levanjil Kris la devan dèyè, tout kretyen anndan legliz ki pa sispann fè tripotay fèzè. Pastè yo ap viv nan gwo chato, fidèl yo lage kou kabrit nan geto. Pitit pastè yo ap pran konesans kanado, tandiske pa fidèl yo chak jou nan jwe domino. Lè samdi dimanch, men gwosè kabare vyann fri yo, poutan frè ak sè ap dòmi sou po vant yo. Kanta pou lajan dim ak ofrann yo, y a mete w dèyè ban radyo si w ta refize bay yo. Jodi a pa gen diferans ant jèn ki kretyen ak sa ki monden, tèlman yo nan fè kou fònike, bwè tafya, fè tenten, met ti chemiz kwense, pantalon sere kò, ti tèt jip twa uityèm, alonj bijou, kòsaj kale kò. Kwè nan papi k ap pwomèt bag an nò, nan je Bondye mezanmi. Sa se twòp atò. Ou di w se kretyen marye, epi w pa sispann manje ti jèn medam legliz yo. Ou di w se kretyen marye, epi w ap file mari sè a. Ou di w se kretyen marye, poutan chak swa w nan bwat de nwi. Ou di w se kretyen pastè, epi w pa sispann manje fidèl yo. Elas! Ou di w se gwo kretyen, epi w pa janm kite jwe bòlèt. Elas! Ou di w se kretyen, ou poko janm di yon moun Kris ap retounen, vwa pou ta fè yon kado 50 kòb ou degouden. An ou di w se ti jèn kretyen, epi kou w wè dèyè ti medam yo kap ou gentan pran van. O! Tèt chaje! Alèkile pitit ak paran pa ka diferansye. Yo bliye si dwa ak devwa pa janm dekole. Pitit la di paran l tout sa l vle. Li trete l pi mal ke machpye l, enpòtans li ba l pa plis ke anba soulye l. Epi lè l legliz la, pa gen kretyen pase l. Konpòtman l ak paran l pa nenpòt ti koze. Li derespekte l pou nenpòt ti koze, rabese l devan zanmi l, li pa janm ezite, vwa pou l ta ba l valè l merite. Epi pi bon koris, pa gen pase l. Toujou edifye lè pastè ap preche. Amèn lan se li k pou di l an premye, li pa janm p ap ranpli poutan. Maledve l l ap jere. Pou fòm kretyen sa yo nou p ap bouke, fò n pale. Jounen jodi a si n byen gade sa k ap pase, n ap konsyan n pa ka rete bouch be. Pou jan mond lan de jou an jou ap boulvèse, ak yon seri epidemi, pandemi ki fè kretyen kou payen ebranle, fè frè ak sè pa ka bay lamen, fè mari ak madanm kouche byen lwen. Tankou grenn lapli, pitit Bondye ap tonbe anba kout zam, kout kouto, elatriye. Gwo maladi, pwoblèm tèt chaje. Paske pawòl li lèzòm vle kontrekare, y ap pran pòz gran konesè, gran save, pran lasyans, teknoloji pou pwouve ke tout sa ki ekri nan Bib la pa verite. Yo arive fè sa Labib di egzante, manje tout sa yo jwenn, tout sa k bouje, paske yo panse yo pi wo, pi konnen ke Bondye. Epi kou yo frape, yo vle tande l, yo rele l san rete. Sa fè lontan yon nouvèl k ap fè aktyalite, nou tout konnen l, li pa lòt ke. Rankont pap la ak tout chèf relijye, se rankont. Ki chwazi pou lwa dimanch vote ak pou Bib la chanje. Kretyen, payen kou ate, tout moun branche. Nouvèl sa a fè kè anpil fidèl kou pastè sote, kòmsi yo pa t janm kwè l t ap rive. Yo kwè tout bri kouri k ap pale, nenpòt sa yo tande yo aksepte l san analize. Diskou pap la pou yo Bib la l ranplase, e yo p ap pè soutni l koz fwa yo pa t soude nan laverite. Lwa sa a pral met mak bèt la an vigè, si w refize pran l ou p ap ka achte ni vann. Kit ou se gran nèg, malere, avoka ou doktè, gran save, iletre, senp ti frè ou pastè, si w resevwa mak sa a, zanmi mwen sa va tris, paske nan syèl ou p ap ka monte avèk Kris. Si w entèlijan, w a kalkile l, nonb li se 666. Fò n pale pou tout moun ki nan konfizyon, pou tout moun k ap doute, ki vle abandone, pou tout moun lapèrè fè yo pi prese ke Bondye, Fò n pale pou n di yo ke tout sa yo te gentan anonse. Lwa dimanch gen pou vote, se vre, men nou pa ka di w ki jou l ap ye, paske nan Bib la dat la pa mansyone. Donk se pa moman pou n rete ap jwe, ni moman pou n rete ap gade, men se moman pou n preche, pou n di sa ki verite. Pa di w pa nan saba w pa konsène. Pa di w se ate sou ou l p ap rive, konnen jou l siyen nou tout ap frape. Pa kwè jan w panse l la se konsa l pral ye vre. Satan gen anpil riz kote l vle a pou l rive. Sa w souzestime a, se li ki ka pete je w. Alò ou menm ki kretyen tout bon vre, moman rive pou vlope w anba zèl Bondye. Byeneme, mesaj la preche. Verite a toutouni l devwale. Pa gen anyen nou kache. Sèlman, pinga n di n pa t konnen ni tande, paske Kris tou t ap tande n o dènye jou pou l ka jije n. Administratè, misyonè, pastè, fò n preche. Anseyan, dirijan, etidyan. Fò n preche. Mekanisyen, medsen, tewolojyen. Fò n preche. Avoka, majistra, òm de lwa. Fò n pale. Dyak, dyakonès, lajenès. Fò n pale. Agwonòm, bòs chapant, ebenis. Fò n preche. Ti machann, biznismann, jounalis. Tout moun dwe preche. Frechè Selès. Nou p ap bouke preche. Frechè Selès. Nou p ap bouke preche. Frechè Selès.